Maestro, sa k gen la? Nou anfòm, maestro. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Monchè, ou konnen m panse avè w anpil wi papa. Koz maladi sa fè tout nèg pa janm rankontre non menn. Bon, ou konnen maestro, depi lè maladi a fin soti a, tout moun se rete anndan kay nou, nou pa soti, nou oblije ap fè prekosyon pou nou evite maladi a, ou konnen. Monchè, ni m pa wè maestro Roody, maestro Gibo, m pa wè youn nan nèg yo, maestro Remy m pa wè yo, bon m pa konnen Bon, m panse sa k pase. Bon, m panse ke prekosyon an se pa sèl nou menm k ap fè l, se tout moun nèt k ap fè l. Sa vle di, ni maestro Roody, ni maestro Guilbaud, ni tout lòt moun yo tou, yo tout ap fè prekosyon tou, yo pa soti, yo rete lakay yo, e pou yo ka evite maladi a tou. Monchè, sèl sa m kapab di ke kesyon maladi sa se pa prekosyon an ki enpòtan. Se sèlman Bondye sèlman ki ka pwoteje yon nèg. Paske, yon egzanp m kapab di, tankou moun ki nan prizon pa sot nan lari ditou. Ke m aprann ke gen anpil prizonye ki gen maladi a. Yo pa sot nan lari, kòman fè genyen l? Elas. Non. Paske la nou kapab di ke si Bondye pa pwoteje yon moun, ou pap ka pwoteje tèt ou. Enpòtans ki genyen ke jodi an ke nou prezante ke pou nou salye e tout zanmi e nou ansanm avèk maestro nou, e gitaris nou, e li menm pral prezante l la. E nou pral remèt li pou l kapab, pou sa nou pral di an, pou sa pou nou kapab di l, e pou nou kapab eseye pale avèk pèp la, mande pèp la yon ti silans ke nou fè, nou pral di men ki koz ke nou fè silans la. E nou pral prezante maestro a li menm ki pral prezante tèt li, ki jwe ansanm avèk nou malgre lòt maestro yo pa la, e maestro Rudy pa la, maestro Guibo pa la, maestro Remy pa la. Ke nou jodi an ke n ap prezante pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk men moun yo. Nou gen plizyè, nou gen anpil fanatik ke nou gen pou ke sou chanèl nou an ke nou genyen prè de 6041 moun k ap swiv nou. Ke moun sa yo fòk nou kapab esplike yo pou ki rezon ke nou pa fonksyone. E maestro ke nou prezante ansanm avèk nou jodi a pou nou kapab salye pèp la. Avan tou n ap di bonswa ansanm avèk tout moun ki pral swiv nou, ki pral swiv ti bout videyo sa, m panse ke nou ka rekonèt vizaj sa. Si nou konn ap swiv feyton Le Choix et la Conséquence sou chanèl KSD Production, nou ka rekonèt vizaj sa tou. Epi si gen moun Chili, Los Rico la, nou ka rekonèt vizaj sa tou paske nou yon ti jan un peu connu nan zòn nan. Vwala. Alò, nou vini e pou nou fòme ti videyo sa, bon, m panse ke maestro a gen bi videyo a deja, nou konprann? E nou konnen ke maladi sa k ap pase a tou, e sa vin bloke anpil aktivite moun, nou pa ka fonksyone, nou rete lakay nou, nou pa ka fonksyone, ok? Anpil aktivite bloke, e nou menm k ap fè videyo tou, ki gen yon chanèl YouTube, ki gen pwodiksyon tou, k ap fòme de videyo, e li vin yon ti jan enposib pou nou, paske nou pa ka soti, nou pa ka fonksyone, nou konnen tout bagay deja, ok? Alò, m panse ke tout mesaj yo se maestro a ki gen pou l di yo, n ap pase ansanm avèk li. Ok, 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 e nou retounen salye ankò. E non an se Hubert Joseph, e m panse ke majorite zanmi ki rekonèt nou deja, e nou ansanm avèk maestro nou, e gitaris nou, e konsa tou nou ka di pitit gason nou. E kameramann nou ansanm avèk nou la tou se Kal. E m kwè mesye sa yo, si gen moun ki ap swiv, ke nèg sa yo gon chanèl YouTube k ap vrèman avanse, e antanke jèn ki mete tèt yo ansanm pou yo travay, pou yo chache de ide, de istwa ke pou moutre, paske nèg yo fè yon kòmanse avèk yon epizòd la ki vrèman k ap mache, ki moutre, sa vle di, se menm jan ke ki gen yon istwa ladan l, ki moutre ke kòman yo te sòti Ayiti, kòman yo te levanjil, kòman ke zanmi pran tèt yo, ki kapab fè yo chite pran deyò. Alò, san koupe pawòl ou, feyton an an liy la, feyton an ap mache, n ap travay, e nou kwè nou gentan pibliye epizòd 5 lan. E nou pa gen anpil n ap di sou li, nou panse ou ka ale sou chanèl pwodiksyon ki se KSD Production, e ou ka al chache l konsa, KSD Production Film. Epi w ap wè chanèl la, epi pou abone epi ou kapab wè tou tout videyo nou gen sou chanèl la tou epi konsa wap ka swiv feyton an tou ansanm avèk nou. Ok, bon, nou di ke sak fè nou prezante jodi a, bi k fè nou prezante jodi a. Kesyon de maladi an kap bay pwoblèm dan le mond antye. E menm jan lòt youtubè yo fèl, lòt atis yo fèl tou, e pati evanjelik lan fè li, nèg yo ki nan djaz fè li paske yo toujou prezante pou yo prezante eskiz yo avèk fanatik yo. E se pa sèlman ke moun ki nan djaz yo ki gen fanatik, nou menm tou ki pati evanjelik la nou gen fanatik osi. Paske lè moun nan voye je l gade yo wè w voye w lage yon videyo, li wè w pa lage yon lòt ankò. Petèt li pa konn pou ki rezon ki fè nou pa lage lòt videyo. Men, antanke se jodi a la se kay kameramann nan mwen ye la paske yo pa sòti, yo menm yo oblije rete lakay paske li vrèman danje, se mache videyo ap, se mache maladi ap mache. Paske tanzantan ke yon moun pran, yon tanzantan li di ke ou pran prekosyon pou pa kontamine avèk maladi sa. Bon, sa k enpòtan lan se pou nou kapab jodi an ke nou prezante pou nou kapab salye de zanmi e nou genyen lòt maestro k pa avè nou. Maestro Guilbaut pa la, maestro Rudy pa la. E maestro Rudy ke nou di yon gwo kout chapo antanke yon kibòdis ki vrèman vrèman nou renmen. Menm jan ke nou renmen ke nou renmen maestro nou, nou renmen ke maestro Rudy osi paske li antanke yon jèn ki pa janm gen yon kenn pwoblèm. Depi l di maestro nou pral jwe tèl kote, li di sèlman maestro. Kèk fwa l fè ti blag avè nou, li di maestro m ap sou ou. E maestro Guilbaut tou, tout nèg yo. Alò maestro di se ke nou menm nou sòti, nou chak sòti nan yon andwa diferan ke nou vin rankontre nan Chili e pou nou fè de bagay ke pou nou kapab, pou pèp lan kapab wè ke nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay serye. Enpòtans ki genyen ke mwen di ke mwen pa vle fè yon bagay demen m pral santi m gen pwoblèm avèk li. M gen, mwen pral gen 2 kesyon ke mwen pral fè avèk moun ki pral gad videyo sa. Mwen vle pran desizyon m pou m kite komedyen. Mwen vle pran desizyon m pou m kite komedyen paske se paske mwen vle antanke yon moun k ap chante pou bay Bondye glwa, ou pa ta dwe fè komedyen. Anpil moun ban m konsèy lan. Èske mwen se Ibè? Gen lè ke ou wè m prezante, mwen prezante an siprano. E tou m kapab fè w ri lè w pa sou chanèl la, ou kapab jwenn mizik evanjelik, ou jwenn ti feyton tou, ti bagay, ti videyo ki pou fè w, e se ke nou imite yon gran gran atis ki se Fenel Valcourt. E atis sa li menm ke ki fè ap fè anpil gwo bagay nan mond lan. Se pa nou pa gen pwoblèm men se paske nou menm nou kesyon an se avèk moun ki kap swiv nou yo. E si nou jwenn ke lè nou lage videyo sa si nou jwenn plizyè kòmantè anbal maestro ou dwe kite komedyen. Si nou ta jwenn plizyè moun ki di plizyè kòmantè pou nou kite komedyen. Alò si gen plis moun ki di ke yo ta renmen w kite sa, ebyen. Map kite. Men si m jwenn ke Pèp lan di ke yo pa dakò pou m kite l, paske se yo menm, se de yo menm m ap, se avèk yo ke mwen ap fonksyone, m ap oblije kite l. Men pandan se gen, men yon lè kantmenm fòk mwen kite l paske, kalkile, maestro, si nou von kote ki n ap jwe, nou ka kontinye fè fim. Non, ban m di w, paske ou se yon, ou se deja, ou se yon aktè, e m kwè ke ou gen yon chanèl YouTube, e. Bi chanèl YouTube la se pou, kòman m te kapab di sa, devlope chanèl la. E pou devlope chanèl la, fò w kòmanse kreye de bagay ki pou enterese moun, pou moun abone w, pou moun pataje e sa w ap fè yo. Wi, sa se yon bon, ok, ou ban m yon bèl konsèy, se yon bèl konsèy li ye. Men enpòtans ki genyen, se ke nou ap kontinye. Alò konsèy sa w ban nou an, ou gentan kraze fe nou avèk li. Antanke vre se yon aktè ke nap pase nou gade nou wè gen anpil moun pase pou pati Facebook la nou anpil moun pataje videyo nou yo men malgre yo gen dwa pa abòne ak chanèl la men yo pataje videyo yo anpil. Gen moun ki pran plezi ladan yo tankou nou gen yon ti videyo nou te fè tankou lè nan mache avèk kiyè an gwo kiyè nou pral manje an gen anpil moun ki pran plezi ladann gen lòt ti gen yon lòt videyo ke nou fè kote nou voye de chache pwofèt la an Afrik la gen moun kote pwofèt la manje manje nou an gen moun ki pran plezi ladann. E konsa tou gen moun ki gen dwa pa renmen l, se paske poutèt sa ke nou fè de mizik tou, paske pandan moun nan monte sou chanèl la, li gen dwa pa vle gade feyton an, epi li gade mizik. E pandan tou nou, n ap tou diw sa, ke nou genyen yon mizik ki pral sòti nan semèn nan la, m kwè kameramann nan ansanm avèk nou la, Samedi Djele, kameramann ap fè tout travay ki gen nan mizik la, n ap tou lage li, maestro ap tou ansanm avèk nou, e m kwè ke gen de travay tou n ap wè k ap fèt nan mizik lan, n ap konnen maestro nou ansanm avèk nou, se li menm ki gitaris nou, paske nou pa, sèl sa n ap di nou pèp la, m te toujou di maestro di sa, m pa vle ke pou m kòmanse avèk yon mizisyen, lè m rive devan, m pral avanse pi devan, pou m ta fè sanwont mwen, pou m ta di mizisyen sa pa ka mache dèyè m ankò. Sa gen anpil nèg ki fè l, gen anpil, anpil atis ki fè l ke m swete ke okenn ni atis evanjelik yo, ni nèg yo ki nan mond lan, lè w kòmanse avèk yon, lè ou pa t yon bagay, ke yon mizisyen mache ansanm avèk ou, nou fè tout toune ansanm, le moman ke ta gen yon kote pou manje yon pen. Le plus souvent ou toujou jwenn sa, depi se relasyon lòm ak lòm, ou toujou jwenn de konfli, ou toujou jwenn de bagay ki ap pwodui ki ka pèmèt yo separe. Non, mwen menm nan panse pa mwen, panse pa mwen, m toujou gen panse m, m te di si m gen m al Repiblik Dominikèn, fòk gitaris mwen avèk mwen. Si m prale yon kote, fò Roody ta ansanm avè m. Antanke kibòdis mwen. Paske se yo k abitye avè m. Bon m di w yon bagay. Nou pral eseye antre nan mond lan. Lè w pran egzanp, lè Gracia fin kite Zenglen, li ale fè mass konpa. Lè l fin kite l fè mass konpa. Malgre l poko abitye avèk mizik, pa abitye a mizisyen yo. Se pa menm bagay. Paske lè Gracia vin kontre avèk, li kontre avèk Pozo, li kontre avèk Richie, li kontre avèk Nicky, li kontre avèk tout lòt britis, li vin jwenn, ou vin jwenn kounyè la, vle di ke li abitye avèk. Ou tande yo di w mizisyen pa vle mizisyen, mizisyen vle mizisyen. W ap wè kounyè la m pa nan kote ansanm avèk ou la, m gentan abitye ansanm avèk ou. Men nenpòt jan m lage, ou dakò. Ou pase avèk, paske ou abitye avèk, ou abitye avèk kò l, mwen konn Men lè m pral jwenn yon mizisyen ke mwen poko konnen, m pral fè yon lòt travay. Ki kounye a m pral di kèk mesye, kwè mizisyen sa ap jwe byen pou mwen. Pandansetan, m panse ke ou ta sipoze fè menm bagay la paske chantè a se ou menm li ye. E mizisyen yo, kiyès pou yo swiv pandan y ap jwe, se ou menm k ap chante a pou yo swiv. Non, ban m di w bagay maestro. Maestro men sa k genyen. Mwen kapab ke dèske m abitye ansanm avèk ou. Nenpòt jan m tonbe, n ap tonbe dèyè m. Nou konn abitye avèk tenm vokal mwen. Men nèg la li menm, si m pa t fè yon repetisyon ansanm avèk li, si m pa t gen yon enstrimantal nan men m. Non, si w pa t fè repetisyon, sa ap yon bagay. Se yon bagay ke m pral enpwovize, m pral enpwovize pou nèg sa a, li di nèg sa a li menm si m fè yon bagay ki mal. Non, ou menm ou ka toujou pa. On egzanp, maestro. Si m t al tcheke sou Facebook pou m moutre ou videyo ke nou te fè, malgre konsè a pa t fèt, pa t sòti byen, ki avèk mil konbyen view moun avèk kòmantè, vle di se yon bagay ke nou te fè ki pat menm genyen, nou pat genyen yon son ki te nòmal. Vle di tout nèg ta jwe avèk kè sere. Roody, Maestro Roody jwe ak kè sere paske li santi ke. Mwen menm mwen te jwe ak kè sere. Mwen menm. Kon sa te fini m te di w sa. Maestro, si m pa moute, nan sans mwen moute a, si m pa moute konsa, moun yo pa t ap santi chalè. Paske lè m gade mwen konsè a, jan konsè a ap dewoule a, m di kèt, m di bagay yo degaje nan men m. Epi m di Bondye, kijan m pral moute? M oblije moute avèk yon, nan sans mwen moute a pou m wè ki kòman m te ka jwenn pèp la. E m swè ke si anndan te foul, se yon pwogram ki t ap, men m rete kwè, kòm mwen wè ke gen yon ti pwoblèm ki genyen nan sosyete ayisyèn nan, ki vrèman Yo plis kwè ke nan yon nèg ki soti swa Ozetazini, oswa ke nèg la te gentan rive deja e li la yo kwè. Men malgre ke yo wè w la, ke w gen talan, yo p ap ede w. Menm lè w kapab, yo p ap ba w lebra. Se plis ke yo plis ke, yo di a, a misye, misye, misye se la l rete bay. M toujou wè misye nan zòn nan. Men malgre ou ka konnen ke ou gen yon anndan, ou gen yon pawòl ke ou ka ba yo ki kap. Misye toujou wè l nan zòn nan. Sa se yon bagay ki nan Ayisyen menm. E sa k fè w wè Ayiti pap janm, poko ka janm fè yon pa. Paske Ayisyen pa renmen ede Ayisyen parèy yo. Yo pa renmen sipòte. Imedyatman ou ta jwenn yon moun ap sipòte w, w ap wè pi devan, li pral repwoche w. Ayisyen pa renmen sipòte w. Yo ta wè y ap sipòte w la, y ap santi se yon gwo bagay, yo fè twòp bagay pou ou. Ou wè sa m di w la? Ok maestro. Gon lòt bagay. Ayisyen pa renmen sipòte. Gon lòt bagay ke m kapab di w. Ou wè tankou nou menm blan, ou wè tankou blan, blan pa fè biznis menm jan avèk Ayisyen. Konplètman diferan. Tankou Repiblik Dominikèn, mwen te kòmanse avèk kesyon de bagay de ti feyton. Mwen te gen yon ti feyton m te ekri ki te rele Nwa kont Blanch. Mwen te gen yon ti tonton, ti enano ki te konn jwe avè m ki te rele Felipe. Si m al sou dènyè paj Facebook mwen te genyen an premye an, mwen kote m pot misye sou kote m. Mwen jwenn yon enano. Mwen jwenn Dominiken ki t ap envesti, vle envesti dèyè m. Sa vle di ki wè kote yo ka fè kòb avèk mwen. Y ap envesti dèyè m, yo fè kòb avèk mwen. Yo wè yo ka fè dè milyon avèk mwen. Yo ede m avanse. Men, nasyon pa nou an gon bagay lakay li. Menm lè fanmi pa w wi, li wè di, a misye pral gran nèg, misye pral kòmanse. Non, e sa k ap pase. Se sa k ap pase. Ou wè Ayiti, sa k anwo yo, yo anwo nèt, sa k anba yo anba nèt. E bon, nou wè kòman bagay yo ye, nou wè ke, sof nè sèlman n ap mande Bondye fòs, paske nou p ap travay pou lòm. Mesye, antanke ou menm, ok, antanke yon ti jèn e kameramann nan. Yon jèn nou ye, nou gen kapasite, nou gen anpil, e gen anpil, nou fè anpil rechèch. E chanèl YouTube sa ke nou fèk fonde, nou ta dwe ap dè milye, dè milye, dè milye, paske gen gwo bagay serye ke n ap fè sou rezo sosyo. Gwo bagay n ap fè. Paske menm jan ke nèg la rete l ap gade Strong, l ap gade yon seri de lòt moun. E nan feyton yo, gen anpil, anpil mesaj ladan yo ki ta vin demoutre moun men sa ke entèl vle pale. Non, m panse avan pou rive nan 10, fò soti nan 1, pa vre? Non, avan pou rive nan 10, fò soti nan 1. Paske chanèl la nou apèn kreye l, e bon mwen, nou poko gen 1 an non. Nou ka gen omwen yon 6, 7 mwa yo. Nou apèn kreye chanèl la epi tou lè n te fèk kreye l tou nou potko lage dè videyo sou li paske nou potko gen aparèy. Non. Jiska mentnan nou pa gen aparèy. Nou poko gen aparèy, nou poko gen bagay. N ap panse pou sa toujou. Ou konprann? Paske nou vle devlope pwodiksyon an plis. A se yonn nan rèv nou. Ou wè sa m ap di w la? Bon, ok. Alò, se ke pou soti, pou rive nan 10 fò soti nan 1. M panse ke dè milye, dè milye, dè milye, sa yo gen pou yo vini, maestro. Nou rete la toujou. Nou prale tou dousman. M panse gen anpil bagay k ap vini. Se sa fè m di fanatik yo pou yo al abone avèk chanèl la paske nou vrèman panse, nou vrèman panse, nou vrèman ap travay epi m panse ke chak jou, chak jou, chak jou n ap toujou ap panse pou nou vin avèk de nouvo bagay e ki kapab enterese w e k ap bon pou ou. Konprann, k ap gen anpil leson, m panse ke l ap vrèman enpòtan pou w abone avèk chanèl la tou. E konsa tou w ap vin konn kiyès ke nou ye plis, kiyès ke e kiyès ki Kalo a, kiyès ki Winelson oubyen Alex, kòm se konsa m rele nan epizòd la, kiyès ki Maestro Hubert. E ou ka konn Anderson tou, ou pa konn Anderson? Wi, Anderson, kiyès ki Anderson? Konsa. Alò, se youn sipòte lòt. Se youn sipòte lòt. Paske san mwen, nou pap ka la. E san nou tou, chanèl la pap ka devlope. Sa vle di yonn ap bezwen lòt. Sa vle di nou bezwen ke nou pataje, abone, epi kòmante tou. Pot kritik nou yo nan chak videyo ke nou fè. Nou renmen pou nou pot kritik nou yo, paske kritik yo ap pèmèt nou avanse. Nou konprann? Alò maestro. Ok bon sèl sa ke map bay moun yo tit mizik la ki gen pou sòti nan semèn nan la m kwè ke tit mizik la se Bondye tande vwa pitit li yo m kwè ke se tit mizik la sa e m panse ke samdi si Dye ve ke nap gen tout chans ke pou kameramann nan travay imaj yo e nou tou di ke nou gen pou n fè videyo yo. Malgre ke ou jwenn mizik yo mix e ke nou gen pou nou fè video kantmenm, men ou konnen ke sa genyen anpil, anpil preparasyon. Bon, antanke maestro a la ansanm avèk nou, si nou pral fè yon video, fòk li fre, paske imaj yo mande konte, fò maestro di ta la, fòk maestro Gigo ta la, paske fòk sa byen prepare. Fòk sa byen prepare. Si w ta wè ke nou prezante w mizik yo an mix, Pa di ke nèg yo fè kwa kòmanse nèg yo kripya. Nou pa kripya. Ou konnen ke kounye a nou poko nan touche, nou poko fè lajan. Paske se travay n ap travay ke pou nou kapab reyisi. E sof ke nou di w, e non chanèl pa nou an se Joseph Hibbert. E si w ta antre ou ekri, ekri Joseph Hibbert, w ap kapab jwenn ke e si w pa renmen mizik yo, ou kapab gade de ti videyo ke nou gen sou yo tou ki kapab bon, ki kapab resi. Se sonje nou di w konsa ke. Si ou fè kòmantè, paske nou gen yon moun la ke n ap salye. Moun sa se yon kondisip lekòl nou ki se Oxène Zidor ki Repiblik Dominikèn. Li menm depi nou lage yon videyo premye moun ki fè yon kòmantè dèyè l se Oxène. Se moun sa epi nou salye nou di zanmi m kenbe la al gade videyo yo pataje epi n ap prepare pou ou ke Bondye beni w. Atis pa m. Wi.